Se avèk anpil plezi, yon imans plezi, pou nou kapab remèsye a chak grenn manm chanèl Show Cœur la. Sa fè nou plezi anpil lòske nou pibliye videyo nou yo, nou toujou vin ban nou love la. Bravo pou chak moun ki pran tan, ki pran tan ou achte minit, ou fè megabay pou kapab gade videyo nou yo. Sa fè nou plezi anpil anpil. Jodi a nou pote yon trè bèl videyo pou ou. Ou menm k ap gade videyo sa, sa pral depan. Depandamman ki kote, ki lè ou pral gade videyo sa. Men a nenpòt moman ke ou gade videyo sa, panse videyo sa pral itil ou. Li pral itil ou, li pral itil fanmi ou, li ka itil yon ti kouzen, yon ti frè, yon ti sè ou. Se vrèman enpòtan. Paske nan kominote ayisyèn nan, nou bezwen jan de chanèl sa yo. Gen kèk bagay nou bezwen restore nan kominote ayisyèn nan. Sitou o nivo vi konjigal yo. Lòske n ap panse pou nou gen yon bèl sosyete ki ekilibre, lòske n ap pale de edikasyon. Edikasyon familyal, edikasyon familyal jwe yon gwo wòl nan sosyete. Nan tout mond lan. Men lòske nou menm nou pa baze sou yon bagay ki rele edikasyon familyal, w ap wè gen kèk bagay, w ap wè ki pa twò favorab nan sosyete, w ap wè gen de bagay deplorab ke n ap fè nan sosyete a, ki hors de société. Sa vle di w ap wè gen se de bagay lòske w fè nan sosyete a, w ap wè yo di w sa yo pa sosyab. Men lòske ou menm ou gen yon edikasyon, chak fanmi gen yon ansanm de edikasyon, yon ansanm de kolaborasyon ke yo bay anndan fanmi lan, lè sa ou pral pèmèt ke ou ka kwè nan peyi sa, w ap di a peyi sa gen yon avni ladan li. W ap gen. E pa paske lòske nou pale de edikasyon familyal, ou pa, e pa sa ki pral fè ke pa gen delenkan, ap genyen. Men lòske chak fanmi di konsa mwen m pral bwa dwat fanmi mwen an, m gen, m vle pou m gen yon fanmi ki ekilibre, m bezwen gen yon fanmi ki fòme sur le plan moral, sur le plan social. Gen seri de pwen, lòske w ap pale gen seri de enstitisyon ki trè enpòtan nan peyi a, nan kominote ayisyèn nan pou nou ta ka bay yo anpil enpòtans. Lafanmi se yon gwo enstitisyon. Legliz se yon gwo enstitisyon, lekòl. Sa vle di ou wè 3 enstitisyon sa yo, si w wè vrèman ke nou di ke n ap fè peyi, ou wè nou pa bay sa yon kapital enpòtans pou nou kapab envesti de kòb. Lòske n ap gaspiye, se de kòb ki pa dwe gaspiye. Lòske nou fè envestisman sa yo nan jan de enstitisyon sa yo, m panse ke nou t ap yon sosyete kote moun t ap respekte moun, tout moun t ap konnen kòman pou konpòte anvè moun. Lòske ou se moun, w ap toujou gen yon konpòtman moun. Ebyen, se nan rezon sa a m vin raple w ke Show Cœur, se pou rezon sa ki fè nou mete chanèl sa sou pye, pou nou kapab ede kominote ayisyèn nan. Paske gen de bagay ki mande pou yo kapab restore. Ou menm, si toutfwa ou nouvo sou chèn sa, non pa m se Pierre McDonald, prezantatè Show Cœur. Lè n gade, n analize, nou wè kominote a bezwen yon chanèl konsa. Ou menm ki santi ke nan nenpòt pwent ke w ye nan peyi Dayiti, si toutfwa ou menm ou santi w gen yon konesans nan yon domèn ou wè w ka itil kominote ayisyèn nan, pa ezite kite l nan kòmantè a pou nou. Sa vle di ke chak moun ou wè ki vini sou tè sa, ou pa vini o aza. Ou gen yon kado ki nan ou. Ou gen yon kado. Pa tann se lè ou mouri pou moun ak kado sa. Men, mennen de estrateji ou menm. Ou menm menm k ap gade videyo sa. Mennen de estrateji nan ou pou kapab itilize e kado sa ki nan ou a pou kapab itil moun. Lòske ou menm w ap viv ou se moun, se pou prè pou sèvi moun. Men si toutfwa ou gen kado sa nan ou menm, ou gen kèlke choz ou santi ou ta anvi pataje ansanm avèk kominote ayisyèn nan, ou pa konnen kòman pou kòmanse, ou mèt kite kòmant nan kòmantè videyo a pou nou. Nou mèt, ou mèt ekri di wi m gen yon bagay m ta renmen prezante, men m pa konnen kòman pou n kòmanse. Men Show Cœur li menm li la, l ap anbrase, l ap ede w, l ap ede w fè chemen pou l kapab oryante w, pou l di w men ki kote si w kapab avanse pou n avanse. Ebyen, jodi a, nou vin ak 3 bèl konsèy pou ou. M panse atravè 3 bèl konsèy sa yo, 3 bèl konsèy sa yo fè w santi w moun. Lòske w te deja moun, w ap vin santi w pi konfòtab, ou santi w nan po w. bèl medam mwen yo, 3 bèl konsèy sa, m panse ke se vrèman enpòtan pou nou tande. E ou menm lè w fin gade videyo, se sèl fason ou ka ede nou, ban nou love la epi pataje l. E gon bagay m remake, nou manke kòmante. Sa vle di lòske nou gon sijè ke n pale de li, an nou kòmante yo. Lòske ou fin kòmante, se atravè kòmante ke w fè a, se li menm. Kòmantè ke w fè a, se li menm k ap sisite lòt videyo, si nou kapab fè swit pou li, oudimwens si nou dwe pale de yon lòt bagay. Ebyen, jodi a m vin di w, vin ak yon 3 bèl konsèy pou ou, kote lòske ou menm ou pral tande videyo sa, m panse 3 bèl konsèy sa yo ap tèlman fè w santi w, santi w nan po w, ou menm bèl medam mwen yo. Nou pral kòmanse ak 3 bèl konsèy. N ap kòmanse ak premye pwen an pou ou. Bèl fanm bay gason anvi, men bon fanm bay gason avni. Lòske w yon bèl fanm, ou kapab bèl fanm, men si w pa gen anyen nan tèt ou, ou ka bay yon moun anvi, men ou pa ka fè avni yon moun. Tande, ou pa ka fè avni. Lòske w pale de lavni, avni w yon pakèt bagay. Sa vle di, premye konsèy la ki se bèl fanm bay gason anvi, men bon fanm bay gason avni. Dezyèm konsèy la se, bote w fè yo renmen w, men kalite w fè yo bezwen w. Ou ka ap viv nan kominote ayisyèn nan, ou se yon bèl fanm. Lòske w ap viv, ou se yon bèl fanm, ou gen bèl fòm, ou atire anpil moun. Bote w atire anpil moun, tout moun pote boure sou ou. Men lòske ou se yon bèl fanm, ou gen kalite lakay ou, lòske ou gen anpil, ou gen kèlke choz nan tèt ou, enben sa pral pèmèt bote ansanm avèk kalite, li pral ba w yon, lè w melanje bote ak kalite, enben ou pral tèlman gen yon enpòtans ekstrèmeman. Sa vle di ou tèlman pral parèt enpòtan nan sosyete a, ou se yon bèl moun epi ou gen konesans nan tèt ou. Dezyèm konsèy la, ki se bote w fè yo renmen w, kalite w fè yo bezwen w. A chak grenn moun k ap gade videyo sa, medam yo, pran sa yo. Lòske w gen bote natirèl lakay ou, epi w gen bagay nan tèt ou, men sa se kèlke choz. Bote w fè yo renmen w, kalite w fè yo bezwen w. Bat pou w gen bote ou gen kalite. Y ap bezwen w nan sosyete. Twazyèm konsèy, se pa bèl fanm ki bon fanm, men se pito bon fanm ki bèl fanm. Sa bèl. M ap repete l ankò. Se pa bèl fanm ki bon fanm, men se pito bon fanm ki bèl fanm. Sa vle di se vrèman enpòtan. Ou ka bouke bèl, men w pa yon bon fanm. Lòske nou pale de bon fanm, sa di w ap wè dèfwa, ou marye lakay ou, ou di mwens ou gen yon menaj, sa di w ap wè, ou tou, ou kite se lòt moun ki konnen, ou gen yon pwodui nan men w demwazèl, ou kite se lòt moun deyò ki konnen enpòtans pwodui sa. Pa janm kite erè sa rive nou bèl medam mwen. Lòske w gen yon pwodui nan men w, se lòt moun ki konn enpòtans li. Paske se lòt moun ki konnen, ou riske pèdi moun sa. Moun ki nan men nou an, mesye, dam, fò nou ba moun ki nan vi nou an enpòtans. Se pa bèl fanm ki bon fanm. Ou ka bouke bèl men w pa bon fanm. Ou gen se de kalite ki pa pèmèt moun ki nan vi w lan kapab avanse ansanm avè w. Konprann? Li se de bagay ke w genyen nan, ki se de konpòteman ke w genyen. Ou pa pèmèt, ou pa sisite moun sa pou l kapab toujou rete ansanm avè w, pou l viv ansanm avè w. Moun ki nan vi w la, fè yon pakèt efò. Dèfwa moun ki nan vi nou an, medam, li tèlman, mesyedam, bon m pa di l konsa. Moun sa tèlman fè yon pakèt sakrifis, men dèfwa se yon sèl ti respè moun nan bezwen nan men w sèlman. E m ban nou garanti, si lòske w nan yon relasyon, relasyon sa pa gen respè ladan l, li gen se de bagay nou p ap ka rive fè. Men lòske w wè nan relasyon an gen respè, gon pakèt kote n ap ka fwanchi, nou p ap ka gen baryè k ka arete nou, paske gon respè mityèl ki egziste antre nou. Bay moun ki nan vi nou an anpil enpòtans. Lòske w ba l anpil enpòtans, se pa moun deyò k pral pale w kisa k nan men w, men lòske ou menm ou konnen sa k nan men w, w ap ba sa k nan men w lan enpòtans. Sispann kite se moun deyò k konn valè madanm nou, mari nou. Men se ou menm pwodui a nan men, se ou ki itilize l. Pa kite se lòt moun k ap pale de li. Men de ou k pou pale, se ou k pou fè valè mari w, se ou k pou fè valè mennaj ou. Se yon bon madanm, yon bon mari ki fè yon bon fwaye. Bote w se kèlke choz medam. Se pa bèl fanm ki bon fanm. Men pito se bon fanm ki bèl fanm. Lè w se yon moun se yon bon fanm, ou gen se de kalite lakay ou ki trè sosyab, e gen se de bagay w ap al wè. E toujou gen, pa toujou bat pou n pa fè sa. Toujou fè travay ke w dwe fè anndan relasyon ke w ladan l lan. Madanm, mari, fè travay ke ou gen pou fè anndan relasyon an. Egziste yon ansanm de prensip anndan relasyon ke nou genyen yo. Konsa, n ap wè, n ap gen yon fwaye ki pafè. E pa paske p ap gen pwoblèm, ap toujou gen pwoblèm. Men w ap gen yon fwaye. Pa panse ke w ap pral rete w di, ou wè kouman sè entèl ak frè entèl ap byen viv, ou wè kouman mesye entèl ak madanm entèl ap byen viv. Men yo fè anpil sakrifis pou fwaye sa, yo travay. Toujou, nou toujou di nan videyo nou yo, lòske w anndan yon fwaye, toujou rantre ansanm avèk baz fwaye a ki se dyalòg. Lòske ou gen dyalòg w ap fè anndan fwaye a, li gen yon ansanm de amonizasyon ke nan gen, n ap tèlman kole tankou de gouden kole, de gouden ki gen de 25 kòb ladan, wi. Sa vle di pa gen anyen. Lòske gen pwoblèm, lòske gen lanmou, gen sajès, obeyisans. Ou pa ka gen mari ou gen mennaj pou w pa obeyisan. Ou pa dwe replike. Lòske w gen yon bagay ou te fè, ou gen yon bagay ou ta sipoze antrepran, yon bagay ou te fè k pa bon. Men fò w ta oblije, se moun nan, se pou toujou, moun ki nan vi w la, se pou toujou fè l plezi. Fè l anvi viv, fè l anvi rete bò kote w. Transfòme tout antouraj ou tankou se yon paradi pou moun ki nan vi w la. Enben se te jodi a nou te vin ake 3 bèl konsèy sa yo pou ou. Bèl fanm bay gason anvi, men bon fanm bay gason avni. Dezyèm nan, bote w fè yo renmen w, men kalite w fè yo bezwen w. Bèl medam yo bat pou nou gen bote e kalite. Lè yo de marye ansanm, se kèlke choz. Twazyèm konsèy, Se pa bèl fanm ki bon fanm, men se bon fanm ki bèl fanm. Se te avèk pwen sa, 3 pwen sa yo ke n te vini jodi an. Enben, ou menm ki pral gade videyo sa, premye rantre ou rantre, rantre ansanm avèk yon like. Like videyo a, pataje videyo a. M panse ke konsa n ap avanse. A chak grenn, sispann valorize yon bagay yon jèn parèy n ap fè. Se youn nan bagay ki pi fè nou pa ka avanse. Aprann valorize yon bagay yon moun fè. Depi w wè l gen kèlke bagay ou ka aprann ladan. Pèmèt li avanse. M panse ke se ou menm ki pral fè l gen anpil enspirasyon pou l kapab fè de videyo toujou. Mwen renmen chak manm chanèl sa. M pa regrèt ke m te egziste paske m gon kado nan mwen. Lòske m gen kado a nan mwen, m vin sou tè sa, enben atravè chanèl sa, m pral delivre kado sa. Epi chak grenn moun ap gen aksè pou jwenn kado pa w. Kado sa. Se moun ki abòne a chanèl la e moun ki pataje yo, e moun ki like se yo k ap ka rive resevwa kado sa. Se te zanmi nou Frè Donald, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Depi w rantre, rantre ak yon like. Lè w gade w wè tan moun ki abòne, tan moun ki kòmante, w ap wè like la pa koresponn. Enben se la ke n ap mete yon fen nan videyo a. Si w te santi ke w t ap aprann kèlke choz, ou di mwens ou t aprann kèlke choz nan videyo sa, enben, pataje l, voye l ba yon lòt zanmi w, mete l sou stati, konsa w ap ede nou avanse. Mwen renmen nou anpil, n ap kwaze pou yon lòt seri videyo. ki pi bèl ke sa. Je vous aime, à bientôt. Nou se Cho au cœur.